pratikman nan fen, nan fen konferans lan avèk tripotay pa m. Nou pa konn kòman m kontan jodi a pou m wè mwen menm k ap entèvyouve tripotay pa m. Kòman w ye? Nèg la anfòm, Tok Tok TV Show, bon bagay. Bon, kòman w santi w nan, ak ki santiman jodi a pou wè ou menm ki vin ede jiskaprezan, k ap vin sipòte, k ap vin ede Roody Roodboy? Kon di, paran toujou di timoun e pitit li yo ke lajan l lan, li pa ta renmen pèdi lajan l lan. Enben kòmsi nan Roody Roodboy fè kòmsi wè m pa pèdi lajan m nan. M pa envesti vre non, men se yon fason de pale pou m montre w atis la. Bon, ok, mèsi, mèsi. Sa se atis mwen, m toujou avè l, m pa janm lage l. So li pa fè m wont. Album nan bèl, tout tèks yo bèl, bon bagay. Ok, ok. Nou pap rete paske ou konnen ou prese anpil. Men kite m di w, kite m mande w tanpri. Ki motivasyon, paske depi lè Roody Roodboy te wòwòt, nou ta di depi lè l wòwòt li la, kounye a l byen mi, byen jòn, e ki motivasyon ou menm ou genyen pou tout lòt jèn e sitou k ap goumen pou yo rive nan nivo Roody Roodboy jodi a? Monchè, premyèman, mesye al lekòl, sa enpòtan. Pou tèks nou pral ekri a, pou n kòman pou n bagay li. Epi tou, renmen sa w ap fè a. Tankou mwen menm, m renmen sa m ap fè a. M p ap ba w manti, m pa konn konbyen ane m gen, 30 konbyen tan m ap fè sa m ap fè a la. Renmen sa n ap fè a. Menm jan w wè Roody Roodboy, misye renmen sa l ap fè a. So, e sa sèlman m te ka di nou. Ti jèn k ap vini yo, ki ta renmen kenbe mikwo pou nou vin yon Roody demen, vin yon lòt moun demen, renmen sa n ap fè a. Ebyen, mèsi, nou p ap kenbe w. Mèsi a ou menm ki te, ki... Mèsi anpil, mèsi anpil. Ya, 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 ya. Scott Photographie, mèsi anpil. Bagay yo anpil. Du love.